ka santi bon bagay ki Non, m pa janm pa negatif. Non, m pa ka santi. Non, m pa kapab, non. Sa pral fè? Gen yon lòt bagay ki enpòtan wi, mwen vle m pale avèk sa. Sa mare fè ansanm avè w la pa enpòtan? M pa di li pa enpòtan non cheri, m pa di li pa enpòtan. Sof ke m di w gen yon bagay. Ok, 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 sè m, pa okipe m. Dakò, zanmi m, M pa gen, non, m ou menm vin dèyè pou m fè yon ti sòti, ou refize m, m ale. Dakò, n ap pale. On the beat. Pwoblèm menm, ki pwoblèm? Cassandra lagè menm. Di m non, kòman sa? Si mwen ansanm avè w sèlman wi, ki konnen sa? Wè. Ou vle ban m yon repons pito. Wè, sa se enbesil k ap mete w la. Kòman enbesil la? Lè manzè anndan, m di w kite m fout manzè de twa kalòt, ou pa dakò. Peter, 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 Peter. Wè, kounya. Peter, gen de moun ki konnen kote Cassandra ye. Mwen menm avè w. Cassandra pa la. M pa lage l, ou pa lage l. Kòman l fè lage? Ou manti frè. M manti kiyès li ankò? Ou manti. M ap pale avè w Peter, reponn mwen. Bondye konn kote l ye. Nou 3, plis Cassandra fè 4. E, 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 m pa konprann non. Epi. M envesti nan nul kounye a w vle konprann ke ou pase m pa betiz? E pa betiz monchè. Nou 3 patnè ou mal di. Se Bondye, mwen menm, ou menm, mwen di w sa ankò. Cassandra fè 4. Kòman nou 3? Di m kòman nou 3? E, sonje lè m te lakay ou a baz, m te di w poko janm konn kiyès ki Peter a. M pa bezwen konn ki Peter. Afè w ap lonje dwèt, w ap lonje non sou mwen. Pa fè sa ankò non. M pa bezwen konn ki Peter. M di w sa ankò. Epi baz. Kòman Cassandra fè lage? Baz, m pa konn anyen. Ok. Èske, kòman w fè konn Cassandra lage? Ban m di w. M al kote Cassandra, wi, fè m rive anndan chanm nan, m pa jwenn Cassandra. E Cassandra nan chanm nan, l kache dèyè pòt la. Li gentan gon lòt teni la, li gentan fin ale, li retounen, pa gen moun la, epi li fè m pwomès. Sa k te, sa m te fè a, pa anyen devan sa l pral fè. Kounye a w pral eksplike m kòman sa. Egzakteman. Pase, pou kisa w te pran l? Ou te pran l epi li dòmi nan do w, pa vre? Kounye a la, li fin, ou fin dous nan aswè, kounye a ou leve nan demen maten, ou mete l sou kabann nan. M pa konprann ou. Ou pati. E, m pa konprann ou. Ou vle trete m de mantè? Baz, m poko janm di w sa non. Men se sa w di la. M poko janm di w sa. Si w vle konprann se mantè yo, mèt konprann. Se ke m poko di w sa. Peter, e Peter, ou konprann, aprè tout envestisman m fin fè, Ok. pou pa di m betiz, w ap peye sa. Ban m di w, e kisa Cassandra di w? M sot di l deja wi. Sa m te fè pa anyen devan sa l pral fè m, kòman w ka eksplike m sa? E kiyès li di w ki lage? Èske w tande li di wi se Peter k lage ki fè ke ou vin rele w Peter, se nou twa k t ansanm? Pa jwe pa timoun piti. Pa timoun piti. Kòman fè l ta ka oze di m ou fin fè sa pou li ta konnen se zanmi m pou li ta ka di se ou menm? Anben baz. M pa di se ou menm, se kounya Peter m vle w ban m eksplikasyon. Kòman fè nou de a sèlman ki te nou kote sa ye? Baz, m di w baz, pa di sa ankò se pa nou de k konn kot Cassandra ye. Peter, pa jwe avè m. Ou pa pase m nan betiz. Ban m di w. Ou pa pase m nan betiz. Wè, wè, poko retire men w, retire men w, retire men w. Peter m ap pale avè w. Ah. Ou wè la men, se ke m pa ko, m poko ka nan fè diskisyon, paske yon ti jan. M pa vin fè diskisyon, m ap pale avè w, reponn mwen byen. Fò m di w diskisyon e le vandredi m fè sa, paske lwa m nan e le vandredi m moute baz. E, ban m di w, pandan w di Cassandra lage a, ou wè dosye sa, si m te poul m t ap gentan fè kwa la baz. Ou konprann sa m di w la? Domaj, m pa poul, m pa ka fè kwa, ou wè dosye sa m twò rate men. Peter, konbyen tan w lave, ou lave men w sou dosye a? Ben pa gen pwoblèm, m ap vire men. E m ap pale avè w w ap di m w ap vire. Kanpe la, m ap pale avè w. M ap pale avè w, e mwen k ap pale avè w. Pale m, m ap tande w. Konbyen tan m tande w di ou lave men w nan dosye a? Antre parantèz, tout sa k ap rive, l ap rive. Menm si se pa mwen menm sèl k ap rive. E, ou di yon gwo pawòl la, antre parantèz, se pa ou menm sèl l ap rive. Sa vle di, sa vle di m ladan tou. Bon, m pa konnen. Ou mèt ale. E, fò m tou di w sa paske m se yon nèg, ou mèt ale, m fini si m ap di yon nèg yon pawòl nou tou kanpe nan bouch nou di. Fò m di w, nan moman la, ou ka byen gade, se pa menm Peter ak la. Bagay yo chanje papa. Fò m di w, fanm m ap woule nan moman se madanm yon bòs. Ou wè si w panse w ka fè m pwomès? L ap rèd pou ou. Ou wè fanm sa? Ni ou ni madanm bòs la tou lè de ap tonbe. Ou wè fanm sa? Li ka fè w rete. Ni ou ni madanm bòs la tou lè de ap tonbe. Li ka fè w rete jan w vle a baz. M ap koupe madanm bòs la, m ap koupe w tou si w panse. E m ap koupe bòs la tou. E fò de m di w sa fanm nan se yon madanm bòs li ye. Si w panse w ka fè m pwomès, li ka rèd pou ou tande papa. Ou mèt ale. Yo, epi gon sèl bagay men. Ou wè, M pa gwo kamyon, ni m pa bis, m pa anyen menm. Ou wè jou ou kwaze m nan wout mwen baz. Ou ta vin kanpe devan m m ap raboure w tande papa. M la toujou. Wè m toujou sa. M pral wè sa. M pral wè si w pa ka fè w peye sa. Peter, Cassandra. Peter, Cassandra. Ki jwèt n ap jwe avè m la? Ki vye jwèt n ap jwe avè m la? Cassandra fè m pwomès, Peter fè m pwomès. Nou pral jwe. Ni Peter, ni Cassandra, nou pral jwe. Ala lè kòman la Yo, gon bagay m rayi lakay nou. M pa renmen fason ya non. Nenpòt fwa nou fè yon bagay men nou pa janm ban m bri menn. Se pran yon jou fè solo, m pa apresye nan sans sa nou fè. Sa w vle fè pou mwen? Sa w vle fè pou mwen? Sa w di konsa? Nenpòt fwa nou fin fè yon bagay men nou pa janm rele m pou w ta menm tcheke m menn. Tcheke w pou fè kisa? Ann kite ti sijè sa menn. Yo, kote w ye avèk misyon an la? Kite misyon an kote? Yo, ou poko ka desann non. Ou wè bout galon sa frè? M ka pran dlo nan basen sa frè. M voye sou li frè. Men, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Dayè ke ou pran m pou tenten. Ou pa t gen misyon ansanm avè m. Ki misyon m te gen ansanm avè w? Ou pa gen misyon ansanm avè m? Non frè. Sa vle di ou bliye tout sa n te pale, pa vre? Mwen menm ki te pale ansanm avè w, kilè m te jwenn ou m te rakonte w deja la ansanm avè w? Men m pa gen pwoblèm ansanm avè w. Kilè se mwen te wè la frè? Bò kou machwè w tankou miray Jeriko a. M pa t jis te di tout bagay tande. Yo, kisa w vle m di w menm menm konsènan bagay selfie a? Kisa w vle m di w? Apa w la toujou? M panse se la w te ale. Ah, w ap fè kaka, m oblije vin kote w. Wi, w ap fè kaka, m ap fè kaka. E an palan de sa, frè, m gon misyon pou ou. Sa vle di se yon misyon te gen pou mwen ki fè w te oblije ap di m ke w ap selfie tout bagay. Bon, w fin mete m sou yon kout ou pa vle pran machin. Non, non, sa m gentan fini abòde sijè sa, ok? Bon, sa w fè frè? Telefòn mwen disponib nenpòt lè, ou mèt rele m pou m ka ba w misyon. Ok? Misyon, misyon, misyon. Kote m ta pran la misye menm ta fè misye nan gagè nan kòlèt mwen la mesye. Men m bezwen retire nèg la, m pa ka retire l. Kisa m pral fè la menm? Shit! Fò m fè yon fason wi pou m retire misye sou mwen. San sa misye ka gate relasyon mwen ansanm avèk Sefi. Ou pa bèl konsa manman. Pitit ou fè fò ou bèl. Bèl pitit ou bèl. Bèl ou vrèman bèl wi se Mèsi kòkòt. Di m non, e kòman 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 Ari a ye? Ari a anfòm. Anfòm Nicolas. Nou la n ap bouje n ap gade. Ok sa bon. M sezi wi ki mirak. Anfen pitit m desann fò a m di banm Wi, pitit kouche m di banm. Solèy la cho. Epi m ap al fè ti kouche la. M wè w vini, m byen kontan paske se pou kò m Ta pral la. Pale m non. Di m non. Ou pase wè m jodi a la. Di m non. Ou pa pase wè m. Se konsa sè m. Jis pafwa m di bon m rive kote w la. E an palan, kote, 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 di m non, kòman w ap bouje ansanm avèk e mari w lan, mari pa m pa Kòman sa? W ap pale m de ou, de kiyès w ap pale? Se ou li ye, de kiyès w ap pale? Se de li menm m pa gen lòt moun apre. Ban m di w, ou genlè kite ansanm avèk mennaj ou an tout bon, tout bon vre? Men wi, nou Jessica, m te kite l pou sa. Si te mwen menm, si mwen menm Stephy, m pa t ap fè sa non. Ou pa t ap fè sa? Non. Paske ou pa konn jan gason ye a. Pandansetan li fè w kwè ke li pral mennaj ou, ou se mennaj prefere l, ou se fanm vil la. Manti, l gentan gen fanm vil la deyò, ou konn sa? Nan sa w di a, m kwè nan li a 50 pousan, men m pa twò kwè sa. Men m panse m esplike l pil bagay, alò de sa m ap pran, de sa y ap di m. M panse l p ap fè m wont pi devan. De sa y ap pran, de sa y ap di w, m ta swete yo pa fè w wont paske vi an di w ann ale, l pa di w kote l ap lage w. Men m pa wè l sanble avèk yon moun konsa non, m pa konprann. Mwen menm, m ap fè l paske m pa konn ki jan de moun nan ye. Si an ka ou ta rete man kòkòt, ou wè se voye yo voye l, mennaj ou an voye l sou do pye w, ki reyaksyon sa w t ap fè? M pa kwè li te ka chwazi fè yon gwo bagay konsa non, Jessica. Cheri a, ou wè gason? Gason pa janm fin montre w tout talan yo. Ok? Wi, m konnen men m pa kwè, non, m pa kwè ou chita pou responsabilite pou yon moun vin koze ansanm avè m. Men menm tou, depi yon moun vin koze avè m, nan erè li ye, m kite l, m pran moun nan. Men m ta swete moun nan pa pase w nan tenten. M ap wè. Paske m pa al ban m vizaj sa. Ou pa al ban vizaj sa? Non. Yo konn ba w vizaj yo? Men ki jan mwen ap pale avè w menm Jessica? M pa kwè l ap fè m yon bagay konsa non. M pa konn poze w cheri. Gason yo pa janm montre w vrè vizaj yo. Ok? Yo pa montre w vrè vizaj yo. Wè, ou konn ki bagay gason an gen ladan l? Ou wè pandan y ap koze avè w, yo toujou montre w ke se yo ti sen, ti zanj, yo pa ka pile tè. Ou konn kilè yo pral kòmanse domine w? Lè w gen kòmanse ap gen 1 an, 2 zan. E lè sa, ou pral wè relasyon sa se yon afè li te ye. Nèg sa se yon djab li te ye. Enben w ban m madichon, Jessica. M pa ba w madichon cheri, se zanmi w ye, kòman m ka ba w madichon? Men non, ou pa ka pwononse sou yon relasyon konsa. M pa pwononse sou li, m jis ba w yon ti konsèy m ap ba w. Kisa? Stephy, se Gelo, mari m, mennaj mwen. Se Enchante. Enchante demwazèl. Tankou m santi nèg la ta pral di yon pawòl. M eskize pa vle pou Jiska eskize m avan l ale non. Jiska t ap pale de wòl bon, bagay la genlè pi mal franchman. Daddy B on the beats. Jezi m tèlman santi m fatige la, m peux plus. M pa gen zanmi, si m te gen yon zanmi la m ta al lakay li. Mwen panse avèk wòl la. Mwen pa fè yon segonn pou m ba yo ti gason. Epi tout moun ap ban m konsèy m kite. Ti gason pa fè m byen, pa fè m ti kounye a lòt limena vin kote m. Oh, si m wè m te twò bèl pou ti gason, sa vle di li pa sanble m. Ou twò bèl fanm. Nèg la pa gen kòb. Men si l jis dispoze, gen de nan yo bon wi. Men lè m gade vre m renmen wòl pou lanmou. Men wòl pa gen kòb pou l ede m. M panse sou sa ou di a. M pa vle wont. Sa w ap gade konsa? Non, on fèy wi m ap gade m ta Non. On bèy. Ou sanble yon timoun fou ti gason. Sa w ap gade konsa, hein? Sa w ap gade konsa? Tann m jiska jwenn ti nèg fou sa. Sa w ap gade konsa? Sa w fè la? Bon, voye sa menm. M ka fè w ay pran anndan pisin. Ou fè ay pran anndan pisin. Tankou soumoun konsa. M pa konn wè jenn gason eklere konsa non. Mwen pa wè jiska plen pou. M pa konn wè moun fou konsa non. Tande, e pa fou m fou non. E konsèy m pran sa pou w douvan la.